ki difisil kounye a. Depi w tande kamera atè, sa vle di se, paske w konnen se moun, se nan yon zòn geto n ap antre. Ebyen nou oblije met kamera yo atè pou ke gen de bagay si w ta wè yo la, se gwo gita, lè n di w gwo gita, se gwo manch long, y atè. Atè, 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 li atè. N ap raple nou nan katriyèm avni Bòlòs kote nou pral fè yon vizit de konsta pou n moutre w ke kòman sitiyasyon an prezante aprè ke nèg Gran Ravin yo te desann boule plizyè dizèn kay. Ebyen aprè sa yo te menm akize. Tout moun ki te depi apre dife a, tout moun yo bay zòn nan. Y atè, y atè, atè. Atè. Depi yo bay. Kote n ap fè la? Nou ka fè yon kout. Ok. La. La ou kapab gade zòn nan ki abandone. La se yon val ye. Jan w ap gade a la, la, zòn sa ki pa gon grenn moun ki abite ladan l, ebyen depi aprè ke nèg Gran Ravin yo te desann boule plizyè kay, ebyen yo te oblije kite zòn nan, ebyen nou pa ka rive, nou pa konnen, w ap wè la blanch nèt, la yo rele l va, va, depi w pa ret la w ka, ou danj, la se limit Pilat, limit Pilat, sa vle di apa, depi w rive la ou nan limit Pilat, si w ap moute pi wo, oubyen si w ap avanse tou dwat, sa vle di ou prale nan pati Gran Ravin nan. Se sa? Ok. Ou gade zòn nan ki abandone. Tout moun yo kite zòn nan. Depi zòn katriyèm avni, moun katriyèm avni Bòlòs, moun yo kite zòn nan akoz nou konnen nèg Ravin yo ap ba yo pwoblèm anpil. De tanzantan nèg Ravin yo ap desann boule kay yo, bat yo, tiye yo, ebyen se sa k fè yo kite zòn nan. Boule kay, n ap konn, n ap pral wè avanyè yo te boule plizyè kay e moun nan zòn nan fè konnen yo fè kadejak sou fi ki nan zòn nan tou, ou pral zòn nan ki blanch. Ah wi, nou menm nou menm nou pap moute, paske nou wè anba anlè a blanch. Anlè a, paske lè w ap gade anlè a, li kote w wè pye bwa yo ye anlè nèt la, se pati pa gravin nan, gravin li menm, imedyatman w ap moute yo menm yo nan anlè. Sa vle di y ap, nou menm nou oblije la, se nan limit baz Pilat, nou oblije rete nan limit baz Pilat la. E nou menm se kisa n ap mande? Chanjman n ap mande. Chanjman nou ta renmen mande men, paske ou konprann men, paske nou tout majorite nou tout ki ret nan zòn nan la se pwopriyetè nou ye, ou wè sa m di la, sa vle di nou menm pèp Bòlòs nou pa konn abitye viv kay moun, nou pa konn abitye, ou konprann, sa vle di nou menm nou pap mawon nou pa ka bay la pou yo, ou wè sa m di la, nou pa ka bay la pou yo, dayè nou pa gen rapò avè yo menm, nou pa ka kòmsi ke si n ap viv nan blòk bò lakay nou, ou menm depi w sòti anwo se desann se vin vòlè. Konprann, se fè kadejak, se fè de seri de bagay ki pa bon, fè zak, bay vyolans ke ki pa bon. Ou wè sa m ap di w la? Nou pa nan vyolans. Men nou menm nou pa nan vyolans, nou menm nou pa mawon pou yo. Se vrèman tris jan w gade a moun yo ki kouri kite kay yo. Se timoun zòn nan nou ye, nou Gade w pap wè, menm yon pipirit ou pap tande k ap chante nan zòn nan limit pa Bòlòs sa. Bon bagay sa kòmanse, bagay sa kòmanse depi dimanch tout pèp nan zòn nan ale. Men nou pa, men oparavan nou pa t konn viv si yon sitiyasyon konsa? Non, nou pa t konn, nou dèfwa moun yo, yo konn kanpe anlè tire, konprann, nou pa okipe yo. Men la kounye a la yo antre sou sòl nou, fè vakam, fè kadejak, vòlè bagay moun, pete kay an kay pou yo sòti pi devan. Sa vle di menm bagay sa m ap mande ke si pa gon leta nan bagay sa ki ka met yon fen nan bagay sa. Men menm sèl sa mwen konnen, si nou menm anndan katriyèm nan n ap viv la, nou pa alèz, leta pa ka alèz, pase nou menm fò nou jwenn alèz pa nou, pase nou se moun tou, fò nou jwenn alèz pa nou. Si moun anwo nan anwo ap byen viv, nou menm la, menm lè nou pa nan yon bon estrikti, men fò nou viv nòmal. Popilasyon katriyèm avni ki abandone kay yo, e kisa w ap mande pou yo retounen oubyen kisa w ap mande? Enben tout retounen pou yo retounen. Fò yo asire ke leta gen yon travay li fèt, ke yo menm pou yo tounen. Yo pa ka rete pou yo tounen konsa, yo pa jwenn vi atè. Ok, ok. Ok, mèsi. Sa n ap fè? Vwala, nou t ap pèmèt ou ebyen tande reyaksyon yon sitwayen ebyen ki abite anndan katriyèm avni Bòlòs swit avèk ebyen de moman difisil y ap konnen kote nèg pran avyon monte monte ebyen tout avèk sou yo. Ebyen nou pral founi je gade pou n wè si n kapab. Si n kapab rive kote kay yo te boule a. Nou pral eseye gade, nou pral eseye gade pou nou wè. Kapab wè se yon zòn ki abandone. Nou nan katriyèm avni Bòlòs. Yon zòn ki vrèman danje. Se kwen n ap jwe pou n pèmèt ou gon ide. Nou oblije jwe kwen paske bagay la vrèman, vrèman grav. Pou n kapab wè nou menm ak zye nou. Zanmi yo viv, ebyen ki jan sitiyasyon ye, n ap gade, ebyen, plizyè kay, ebyen, ki abandone. Plizyè kay ki abandone, avèk, ebyen, Alò, Tele Pam se je w, se zòrèy ou pou fè w viv. Kòman sa ye? Nou antre tout kote pou nou kapab ba w imaj. La, nou nan katriyèm avni Bòlòs. Nou egzakteman nan katriyèm avni zòn Flanbè pou nou ka fè w wè. Kote? Kay yo ki abandone, nou kapab wè. Alò, e tout sa yo, sa se kay ki abandone. N ap raple w, nou nan katriyèm avni Bòlòs, zòn nan kote tout moun yo, se yon zòn ki dezète. N ap rive pi wo toujou. Legliz sa w ap gade anlè a, se legliz katriyèm avni Bòlòs la. Wi, legliz Maranata, se li menm w ap gade anlè a la. Se ladann, se ladann nèg Gran Ravin yo poste, sa vle di, sitiyasyon an ki vrèman konplike nan moman an. Antouka, sa rantre yo vòlè, yo kase kay moun yo boule. Sa se kay yo te boule dènyèman, yo daprè sa. Men legliz la, legliz sa, se dèyè l. Legliz Batis de Bòlòs, yon legliz nou konnen chak dimanch ki konn reyini anpil moun nan katriyèm nan. Moun ap vin legliz, men pandan plizyè ane la, nou kapab di ke legliz sa. Gade kay sa yo, e la yo met dife yo. Yo te met dife dènyèman, nèg Gran Ravin yo te desann. Plizyè kay ki boule la nan katriyèm avni. Zòn sa ki tounen yon va, ou gade ou pa wè yon grenn moun, moun yo ki kite zòn nan, anfen. N ap gade la pou mwen. Sa se kay boule. N ap gade. Nou menm nou pap ka rive pi wo paske nou menm nou pap rive pi wo paske sitiyasyon an ki kapab dejenere a sitiyasyon an kapab dejenere a nenpòt kèl moman nou oblije fè yon bak nou menm nou ap gade la zòn sa k tounen yon va sitiyasyon konplike pou moun yo nan katriyèm avni Bòlò. Ah, n ap raple nou nan katriyèm avni Bòlòs. Alò nou nan yon koridò la, nan katriyèm avni Bòlòs. E nou menm nou te vin fè konsta paske zòn sa yo, Leta abandone yo. Nou gade tout moun kouri kite kay yo. Pòt kay fèmen anndan katriyèm avni Bòlòs. Gade pa, gade kaye, fò ta di se apre yon evènman. Gade pòt kay yo. Moun yo ki kouri kite kay yo, sa k kite pòt kay tou louvri. Nou kapab di ke katriyèm avni se yon zòn ki te gen anpil lavi ladan l. Gade la, pa gon grenn moun nan zòn nan, tout moun ap. Se yon zòn ki te gen anpil lavi. Tout moun yo kite zòn nan. E nou kapab di. Nou kapab gade la, jan tout moun kite zòn yo. Alò, tout sa, sa e kote moun te ye. Moun yo menm, yo oblije abandone, yo kite kay yo. Gade yo, yo antre yo met dife. M ap raple nou nan katriyèm avni Bòlòs, Kote nèg Gran Ravin yo te desann, mete dife nan kay moun yo. Alò, se konsa sa ye la nan katriyèm avni kote gen kay, n ap gade la, se yon kay ki pran dife, e kote moun yo abandone. Moun yo menm yo abandone, yo kite kay yo. Men kay mè a anlè a, kote w t ap filme a, nèg yo met dife tout lavi. Bò anfas. Paske se yon zòn ki vrèman abandone, n ap raple w se nou nan kote n te premye fwa se bò kay mè a, kote nèg yo te boule a, ebyen moun yo kite zòn nan. Pa gen tout kay yo blanch, menm pipirit ou pa tande k ap chante nan zòn nan. Se non ti nèg la, ti nèg ki te anba a. Gen nèg avè nou. Zòn yo vrèman blanch. E kay yo abandone tou. Li pa vle pou kamera. Men kote n te talè. Ou manke gen chat. Si m te menm gon bagay sou mwen m t ap pete w. Se yon sitiyasyon ki vrèman konplike la, e moun yo ki abandone. N ap raple w ke nou nan katriyèm avni Bòlòs, kote nou te vin rann yon vizit pa depi aprè dife ki te nan gran ravin yo te desann boule yo a. Ebyen depi aprè sa moun yo, èske te gen moun ki te mouri nan moman ke nèg yo te desann boule kay yo? Tiye moun tout bagay, nèg yo boule moun. Gen moun ki te boule? Gen moun ki te boule? Nèg yo pran boule moun, yo boule moun ki bò legliz Batis la, kay pè a, nan site Jan 23 nèg yo met dife. Tout bagay nèt. Se paske m pa ka rive nan site Jan 23 avè w. Majorite dega t fèt yo se nan site Jan 23 men malerezman nou pa ka rive paske nou n ap raple w ke Gran Ravin se anlè l rete l ap file bal anba paske nou menm kòm nou te bezwen founi fin founi je gade ebyen legliz sa w ap gade anlè a se legliz katriyèm avni legliz Maranata se legliz sa ki te konn reyini yon pak anpil moun men anfas kay mè a nou konnen la gon ekip mè ki ret nan zòn nan yo boule kay mè a tou men nou menm malerezman nou pa ka rive anlè a paske Nèg yo se anndan legliz la yo pran refij yo pou yo lage bal anba. Daprè enfòmasyon nou genyen, gen yon pè ki abite nan zòn nan, nèg yo boule kay pè a. Men. Yo rantre nan site 23 fè kadejak sou moun, boule moun, tout bagay. Lè w ap gade a se tris, w ap gade jan moun yo kouri kite kay yo, ebyen nou menm nou oblije kite zòn nan. Ay tout po bal n ap konstate ki atè a. Se po bal ki atè a. Vwala, se konsa. Alò nou kapab di sa, se yon zòn ki nètman izole. Se yon pakèt po bal, jan w ap gade a la, yo kapab wè tout po bal yo atè. Yo kapab wè yo, se po anpil bal. Yo rive jis la, y ap tire sou moun. Se moun zòn kite kay yo. Anpil po bal. Yo kase kay moun. On moun k ap pase, on moun k ap pase. Pa bezwen pè non mesye. Sitiyasyon ki konplike nou menm, nou menm k ap kite zòn nan, n ap kite zòn nan an estrateji paske nou te, se sèlman nou te byen pèmèt ou gon ide de kòman sa ye nan katye Avni Bòlòs paske jounalis yo pa t vle rive. Nou menm nou fè yon mwayen nou rive, vrèman vre nou konstate ke pa gen vi, pa gen vi nan katriyèm avni Bòlòs. Tout moun yo dezète, kite zòn nan pa rapò avèk dife. Sa w ap gade la, se limit baz Pilat ki lòt bò a. Ou pa ka ale tou dwat, w ap gade zòn nan blanch. Pase la, ou oblije kouri pou pase. Nou oblije itilize estrateji pa nou, mezanmi. W ap gade zòn sa. Nèg Pilat pa ka ale dwat paske se limit pa yo. Limit pa yo se la li ye. Si w ale dwat ou pral jwenn bò Lakonfyans, men nou malerezman nou p ap ka avanse. Men se sitiyasyon sa. Nou pa raple nou nan katriyèm avni Bòlòs aprè nèg Gran Ravin yo te desann boule plizyè kay, tiye plizyè moun. Se konsa sitiyasyon an toujou prezante. Leta ki toujou pa entèvni, leta ki toujou pa di anyen. Pou moute pwojè. Nan Dekat, nou raple nan Dekat dan le tan se te lame ti manchèt ki te konn plase la. Ebyen nan Dekat kounye a ki sou kontwòl nèg Gran Ravin yo. Nou konnen nan Dekat nan yon sèten epòk te nan dyèl ansanm avèk nèg Gran Ravin yo. Men se konsa sitiyasyon prezante, nou pa ka avanse. Pou le moman, n ap tounen sou Bisantnè a pou n al pèmèt ou gen yon lòt ide de kòman sa ye, ebyen, n ap kite avni katriyèm avni Bòlòs paske. N ap fè yon ti avanse nan va a. N ap fè yon ti avanse nan va a la. Men a nenpòt kèl moman, si w wè imaj la koupe, konnen bagay la dejenere. Sa se lekòl abandone. Sitiyasyon ki vrèman ki toujou konplike. Gade la ki zòn nan ki blanch, kote moun yo ki abandone bèl kay yo pou ale nan lòt zòn. Bon. Alò, Tele Pam se konsa, l ap fè w konnen kòman sa ye la nan tout kote, tout pwen, l ap ba w imaj. Ou gade la, fò ta di se yon non dezè nou ye, paske pa gon grenn moun ki nan zòn nan, zòn nan ka abandone apre ke nèg Gran Ravin yo te desann, fè masak, tiye moun. Se konsa. Nou pap twò avanse pi lwen. N ap rive limit nou. Ou gade la, se plas k abandone. Gade la, la pa gen moun k ap viv menm. Tout moun yo, se kay yo, kay yo rete avid. Kay yo rete avid, men nou pap rive nan kafou a, paske nou konnen nèg ravin yo, se nan wotè yo ye, se a la wotè, y ap gen kontwòl anba. Ebyen nou menm, n ap gade si n ka fè yon koudèy tou piti. Jan w gade la, se konsa. Se yon zòn. Dakò. Se yon zòn k abandone. Nou n ap fè bak. Non. Non. Bon, nèg la pa ka. Ebyen, zòn nan ka abandone. Nou fè bak, nou tounen paske nou pa ka avanse pi devan. Zòn nan ki konplike, non, ou menm ki te konn Ayiti, men sa k Ayiti, Ayiti se tout moun. Bèl kay yo, kay yo abandone, e moun yo, zòn nan vin tounen yon zòn dezè, kote moun yo, ou pa tande bri, menm pipirit ou pa tande chante. Se reyalite peyi a sa, tout moun ap kouri kite zòn yo. Kontinye pataje live la, nou menm, tra misyon nou se pèmèt ou gon ide de kòman ou menm k aletranje, ou menm k Ayiti tou gen kote, e pa tout kote ou rive. Ebyen, se konsa. Reyalite a, nou pa remake okenn moun nan zòn nan depi aprè masak nèg Gran Ravin yo desann, yo fè nan. Anndan katriyèm avni. Yo fè nan anndan katriyèm avni Bòlòs, ebyen moun yo te oblije kite zòn nan. Men se konbyen fwa, èske pa gen okenn otorite ki vin pale avè nou depi aprè nèg yo te fin boule? Non, pa gen otorite, pa gen otorite menm menm ki vin. Menm kwè nou te pran inisyativ pou nou te bloke. Pou n debloke wout la. Yo pa t vin pale avè nou. Yo pa janm vin di anyen. Fwa sa e kraze n ap kraze wout la. Depi n kraze wout la ap vin di yon mo. Èske n pa gen dwa gen yon zòn ki izole? N ap fè yon gwo tou nan wout la menm. Pou yon twazyèm. Sa vle di nou, lèswa nou pa dòmi la. Non, lèswa nou pa dòmi. Non, nou oblije ap veye. Nou oblije ap siveye nèg yo 2, 3 zè di maten, 4 è di maten, ou oblije al fè yon ti fèmen je w. Ou konprann? Y ap antre y ap fè kadejak, boule bagay moun. Fè kadejak sou pitit moun, ou konprann. Sa di nèg yo ap boule moun, yo vin nan yon bagay mouvman babekyou depi yo pran w nèg yo boule w tjou. Ou konprann, nèg yo ap vòlè tout sa k gen lakay ou. Gon pakèt moun la yo pran frizè yo, pran matla yo, pran tout bagay moun yo nèt moute lakay yo menm. E nou menm nou pa vle sa? E nou menm nou pa vle sa. E dèyè bagay sa yo n ap kouri nou menm. Depi kilè n kòmanse viv sitiyasyon sa? Ah, bagay sa, depi desanm. Depi desanm, nèg yo vòlè, fè tout bagay nan zòn nan la menn. Jis kounya la menn. Men ki baz, ki baz menm ki ap fè, ki ap. Sa e vòlè Gran Ravin. A nèg sa yo e Ti Lapli, Ti Lapli, Kelly, vòlè. Men apre dife yo te fin pran nan kay yo, Ti Lapli te t ap fè yon mesaj sikile sou rezo, li ta fè konnen se menm nou menm ki mete dife nan lakay nou ankò. Nan kay yo, non monchè, kay sa yo pa kay nou monchè, sa yo. Sa yo e misye ankò. Tout sa w wè k ap fèt dèyè a la e misye. A di misye bezwen tèren an lib. Sa vle di pou l fè sa l ap fè yo. Sa vle di wè tout ti kay ki devan yo. Misye kite pòt devan ouvè, li parèt a mas li, li kraze yo, li vòlè bagay ladan yo epi l tou fè kazèn li ladan yo. Sa vle di wè tout devan yo la e kote nou te konn ap fonksyone, fè tout bagay, machann ap fonksyone la. Kounye a yo mete nou deyò la. Kounye a yo mete nou deyò, yo pran tout tèt do kay lòt bò a la, kalonnen nou ba l, fè moun pa ka alèz, menm yon ti machann ki te la, vòlè tout bagay machann yo, leve glasè tou plen, vòlè galon kleren, vòlè boumbòks, y ale. Menm bòlèt yo fè pa ouvè nan zòn nan. Nou menm anndan katriyèm avni, sa n ap mande? Non, nou menm nou ta renmen yon chanjman nou menm. Pou vòlè ret nan limit yo. Ebyen se reyalite a sa, nou nan katriyèm avni Bòlòs, nou te vin rann yon vizit pa rapò avèk sa ou gade gen bèl konstriksyon nan zòn nan, ebyen moun yo te oblije, moun yo Vye kamyon. Ebyen nou menm n ap kite zòn nan. N ap, si w wè kamera yo atè, se zòn nan n ap kite. Pase gen bagay, si w wè yo, w ap sezi. Nou eskize nou oprè de chak entènot yo k ap gade a. Paske nou konnen se atè pou kamera yo ye. Paske si nou ta fè yon koudèy anba, gen anpil bagay w ap kapab wè ki vrèman frajil. Kote nèg Gran Ravin ebyen te moute t al fè represyon, t al met dife, t al boule kay nan katriyèm avni. Kèlke minit pasyante an atandan ke nou pase zòn nan. Wi nou rive. Wi nou byen pran wi. Dakò dakò. Di papa yo nou pa kapab ankò non. Dakò. Dakò. Non, pa filme, non atè yo ye. M ta renmen di 2 mo wi, men fò nou pa ta pran vizaj mwen. Pa gen pwoblèm, nou mèt pale. An nou gon sitwayen te anvi di yon 2 mo, nou pral pèmèt li. Mèt ale. Bon, nou salye le mond antye k ap gade Ayiti nan moman sa. E n ap voye yon SOS bay le mond paske nou menm nan katriyèm avni nou rive nan yon moman kote ke nou pa kapab ankò. E m ap relanse SOS ankò bay polisye e fantom yo. Polisye ki vle ke sa chanje. Polisye ki ap lite e dènyeman nou wè nan lit pa nou yo, pèp ayisyen te akonpanye nou. Jodi a, n ap mande nou pou nou kapab akonpanye pèp ayisyen. Akonpanye pèp Bòlòs la nan sitiyasyon ke l ap viv la. Paske bagay yo vrèman kawotik. Lè n ap gade kòman anpil moun kite kay yo, sa k pral dòmi devan lopital jeneral, sa k pral dòmi nan simityè, sa k pral dòmi nan stad Silvyo Katò. Sa k fè sa paske yo kite kay yo an mas pou y al kapab refijye yo kote ke yo pa menm konnen, destinasyon yo pa konnen, e men kay yo la. Gen moun ki bote se vre men gen moun tou ki kite kay yo vid, ki kite kay yo a tout bagay. Bon, jodi a mesye polisye yo, polisye ki t ap batay e ke pèp la te pran pozisyon bò kote nou yo, jodi a n ap mande nou pou nou pran pozisyon bò kote pèp ayisyen. Pran pozisyon bò kote pèp katriyèm nan. Pèp twazyèm nan k ap sou, k ap, ki nan, ki nan, ki nan soufrans atwòs. E gen moun ki kite kay yo, e yo te gentan menm sou sispansyon nan travay yo akoz de bagay kowona. Sa vle di moun sa yo, yo avid. Silteplè polisye yo, vin, vin wè sa nou ka fè pou pèp Bòlòs la, pou pèp katriyèm. Ok, mèsi zanmi. Non, non, m konn la. Byen se reyalite a sa, nou. Anndan katriyèm avni Bòlòs. Nou toujou anndan katriyèm avni Bòlòs. N ap pèmèt ou viv, ebyen kijan sitiyasyon ye. Anpil. Reyalite a se kisa l ye? Lè w nan geto w ap filme, ou oblije bese kamera paske nèg nèg yo gen yo menm tou, sa vle di se pa manchèt ki nan men yo, se pa bout bwat nan men yo. Yo gen manch nan men yo tou ebyen ou oblije bese kamera paske vizaj yo pa mare pou w pa pran yo. Ebyen se sa k fè ke. L ap pran anlè. L ap pi byen pran. L ap wè la gen kèk moun la, w ap wè. Ann pran, pran anba a pou wè. Ann desann anba a, l ap nan kafou a. Gen lòt grenn. Kòman nou ye la? Men se reyalite peyi a, reyalite peyi w la, Ayiti w te konnen dan le tan, se yon lòt Ayiti. Kote w wè moun yo gen bèl konstriksyon, yo oblije kite kay yo pou y al nan lòt zòn paske ensekirite a fè yo pa ka rete. Nèg Gran Ravin, yo desann, se tiye yo, boule kay yo, vòlò zafè yo, daprè sa abitan, kèk abitan nan zòn nan fè nou konnen. Ebyen, se reyalite a sa, bon nou. Ou gen dwa gade zòn nan ki dezète. Zòn sa se yon zòn ki konn gen anpil moun. Ebyen tout moun yo oblije, sa t gen mwayen yo, sa ki gen mwayen yo oblije de al yon lòt kote pou yo fèmen yon lòt ti kay. Donk ou sot wè Azur kote moun yo kouri kite kay yo ak tout zafè yo ladan l. Epi se nan nwit sa te pase. Nan nwit yo desann, yo boule kay mè a, te gen yon ekip mè ki te pè, ki te rete anlè a, yo boule kay yo, vòlò zafè yo, epi bat yo. Men se reyalite a sa la, lapolis ki toujou enpwisan pa rapò avèk pwisans nèg sa yo. Paske nèg sa yo gen anpil gwo zam nan men yo, yo gen anpil gwo zam, yo gen anpil, e nèg yo menm fè kwè ke yo gen bal pou yo goumen pandan 2 zan. Sa vle di ke si yo gen bal pou yo goumen pandan 2 zan, nou konnen Ayiti pa fè bal ebyen. Nou gen yon entèvyou ke nou te reyalize ansanm avèk chèf bandi Savyen an ki se Odma. Odma tout moun konnen ki se chèf bandi Savyen an. Entèvyou sa nou potko difize l jodi a la. Nou pral difize, nou pral difize entèvyou sa kote ou menm ou pral gen chans tande Odma. Nou pral gen pou, ou pral gen pou tande tout sa, tout verite Odma, Od, de la. Yo, yo bagay. Ebyen, se reyalite a sa, kote ou pral gen pou tande Odma k ap pale de vi l, de kisa l te ye, de kisa l te ye, de kisa l konn fè, ki de kisa k te fè l vin pran pran desizyon pou l gen pou l kenbe zam ilegal nan men l. Ebyen, entèvyou sa ke nou menm nou pral gen pou n difize apremidi an sou paj YouTube nou, ke nou pa t janm ko difize pou de rezon, ebyen jodi a nou pral difize entèvyou sa ke nou te reyalize ansanm avèk. Kapab konstate. Zòn nan. Toujou nou toujou prezan nan katriyèm avni. Anba katriyèm avni. Anba katriyèm avni nou ye. Kapab konstate zòn nan blanch. Zòn nan blanch se pa nou kap se pa nou sèlman kap di w, sa vle di ou wè tou. Ebyen si w ale dwat, w ap soti nan senkyèm ebyen zòn nan ki blanch, abandone. Nou anba katriyèm avni Bòlòs. La n ap soti ankò, nou te pèmèt ou gen yon ide de kòman sa ye anndan nou menm jounalis te pè vini, men li pa osi fasil tou. Nou wè sa tou nou menm k ap gade, li pa osi fasil pou rantre nan yon zòn konsa. Ebyen nou menm nou te fè le deplasman pou nou te al founi je gade, malerezman gen nou pa ka rive pi wo. Nou pa ka rive pi wo paske se reyalite a sa, paske nou deja konnen tout zòn yo, kòman bagay la ye. La n ap tounen, nou nan senkyèm toujou. Pa filme. Mwen pa filme. Mwen pa filme. Ann soti konsa. Gade yon machin. Se yon machin ki tonbe nan dlo. Sa se yon machin ki tonbe nan twou. Ou konnen twou ego yo ki tou ouvri. Machin nan tonbe nan twou la. Ann janbe. Kote nou la? Ebyen nou menm nou pral soti sou Bisantnè. Anba Bisantnè, sa vle di nan zòn, toujou zòn sa yo se toujou sou kontwòl baz Pilat yo twouve yo. ALTV pa gen kote nou menm nou pa rantre, kote evènman an ye, fò n al founi je gade pou nou wè kisa ki verite ladan l. Paske dèfwa ou konn wè de imaj ap sikile, e pa vrè imaj yo, ebyen nou menm nou te ale, ebyen ou wè vrè imaj la avèk zye w. La nou twouve nou nan mache chabon nan senkyèm. Nou pral nan mache mango a. Ebyen toujou nou toujou aktyèlman la nou twouve nou sou Bisantnè a. Nou twouve nou sou Bisantnè pou nou pèmèt ou gen yon ide de kòman sa ye nan anba Bisantnè. Sa vle di gen anlè nèt, yè kote nou te ye sou Bisantnè a se anlè nèt nan zòn CT Moyo, zòn EDH. Ebyen jodi a nou twouve nou nan zòn legliz La Pwofesi. La Pwofesi nou konnen ki se yon gwo legliz sou Bisantnè a, ebyen se la nou twouve nou aktyèlman la sou Bisantnè a. Ebyen nou tou wè separatè yo toujou nan espas la ebyen separatè yo nou te di w sa deja se pa yon sèl kote yo ye se plizyè kote yo ye. Separatè yo se plizyè kote yo ye, sa vle di pou anpeche sikilasyon an fèt nòmalman. Leta ki an, n ap gade kote yo mete chèn nan, sa vle di yo mete chèn nan separatè yo, w ap gade la. Kote yo mete kadna, yo mete chenn. Sa vle di leta li menm ki tonbe nan bloke, nan bloke pou lòt gwoup oubyen pou bandi. Se leta li menm, nou kapab di ki sanse pèdi lafas, leta pa t sipoze rive nan bloke. La nou twouve nou egzakteman zòn Lapwofesi. Zòn Lapwofesi, legliz Lapwofesi, nou konnen ki te abandone pa rapò plizyè moman nou twouve sou. La se Lapwofesi. Alò la nou egzakteman nan boulva Harry Truman Bisantnè. An boulva Harry Truman Bisantnè. Espas sa nou konnen ke li nètman. Alò se espas ki an karantèn, ki an karantèn kote. Gade wè Bisantnè w te konnen an, Bisantnè ki blanch, menm moun, se pa aza w wè yon grenn moun k ap pase sou Bisantnè a, men se reyalite a sa. Menm motosiklèt pa fè l. Akoz de var la, var la, yo vle ke tout moun evite. Nou pral pase dwat devan Teyat Nasyonal, nou menm nou oblije. Nou pral pase devan Teyat Nasyonal pou nou rantre, pou nou rantre sou pòtay la epi pou nou mete yon fen nan retransmisyon an, pou nou kapab, Teyat Nasyonal nou konnen dan le tan te konn jwe yon gwo wòl nan kilti peyi a, nan valorize kilti peyi a. Byen de nos jours, Teyat Nasyonal disfonksyonèl pa rapò avèk. Pa rapò avèk lye li twouve l la, ebyen se konsa reyalite a ye. Nou pa ka kache l, n ap gade yon wout, kòman yon fatra leta ki abandone Bisantnè a nèt, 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 nèt. N ap gade jan sa ye. Ebyen, letan. Yo fèmen pòt yo, e pou sa sitiyasyon prezante nan Bicentenaire. Ou wè 400 moun, agèt, mèt la tonbe ba w. Sa e toujou mi vilaj la, teyat nasyonal padon. Epi n ap gade vilaj la ki blanch, rantre vilaj la ki blanch lòt bò epi bradchenn nan ki separe l avèk Site Plis. E 2 lye Site Plis, gen Site Plis gen Vilaj de Dye se Site Plis ki separe vilaj la. Ebyen teyat la li menm ki pa fonksyone akoz pwoblèm ensekirite. Ebyen la n ap gade anba lòt bò a se direksyon depatmantal edikasyon ki te twouve l la ebyen ki abandone yo menm ki kouri kite sa e la moun elèv lekòl yo t konn ap sonje la yo konn vin pran fich tout bagay relve de nòt ou. Se la, bon, atestasyon nevyèm, ebyen la ki li abandone pa rapò a leta. La te gon gwo garaj, garaj la tout pa twouve l nan espas la ankò, ebyen se konsa reyalite a ye, pa gen asòti de la, bon. Se reyalite peyi a, nou oblije bò fò gade l jan li a. Se yon misyon chak maten nou bay tèt nou pou nou pèmèt ou gon ide de kòman sa ye. Zòn pa zòn, katye pa katye. Ebyen nou menm n ap kontinye enfòme w osito ke ou menm se abòne ou menm ki poko abòne avèk paj la, abòne, jèm li epi pou kapab toujou rete enfòme paske nou menm nou pa fè enfòmasyon n ale menm sou lye sou lye a pou nou pèmèt ou kapab gon ide ou menm. Zòn nan ki blanch epi nou raple dènyeman an pòtay pòtay te blanch tou ebyen pòtay ki repran ki repran vrè vizaj li, lè m di vrè vizaj li ki repran kote tout aktivite yo tounen ap fonksyone nòmalman, nòmalman. Ok, nou sanse prèske rive pou. Si m te nan yon bòs recho, m pa ka rate woulib la non. mal. M konnen, m konnen. Sa w fè m la? M ap vini. Mesye, nou fè m kouri anba la, m konnen bagay ki nan men nèg yo. Moute, moute, 25 yo la devan. Yo! Nou menm, lè n achte dlo, nou pa janm achte dlo. Nou la, wi. Yon machann dlo menm. Yon machann dlo menm. Monte, monte, monte. Dlo. Dlo, vann moun dlo a dlo. Ale, ale. Fòk ou ale. Misye poko moute. Avanse, avanse. Ok, bon. Fòk nèg yo bay Rodon yon woutè. Tande Hérode. Di tele pa bon. Konbyen moun ou te gen Alvarez? Konbyen moun ou te gen? M te wè te a 300 depi sou lari a. Nèg nou te a 1000 moun, nèg la tonbe tout moun ale. An antre anndan li desann? Hein? Antre anndan li desann? Wi, lè m sot lè m te anndan, m t ap moute, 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 mwen li soti, li desann epi sa. Lè m rive sou Bisantnè a, bon lè m al pran teyat la, li tonbe. Pandan pa m nan ap monte, nèg la tonbe. Nèg la tonbe, li vin desann ale pati san konbyen moun. Lè li te pati nan pati 500 konbyen. Wi. Kounye a la, Se bon. kamyon.